E m ap di bonjou, bonjou, bonjou a tout fanatik Tanpèt, fan Tanpèt, dirijan Tanpèt, jwè Tanpèt yo. E m ap voye yon gwo kout chapo pou ekip Bèl Kolòn nan ki pral fete 50yèm anivèsè l k ap dimanch. Mwen voye gwo kout chapo pou tout dirijan Tanpèt, pou tout fanatik Tanpèt, espesyalman fanatik Eliphène Cadet yo. Pou yon moun ki pa konnen, moun sa k ap pale a se Eliphène Cadet. E m fè ti bout videyo sa, m voye l pou ekip kè m nan, ekip chouchou m nan. Mwen goumen, nou travay, nou fè anpil efò e nou met ekip la kote l ye a la. Fanatik Tanpèt yo, anpil, anpil remèsiman, m renmen nou e m panse nou renmen m tou. Enjoy, enjoy, dimanch, enjoy, n ap enjoy. E m ap tou pwofite voye kòdoleyans sa bay youn nan pi bon zanmi m gen nan Senmak ki tonbe yè swa. E m gen dwa di la famille Eldo, kouraj. Kouraj Eldo, ke nanm ou repoze an pè. Mèsi.